Bonjou tout timoun ELPAV, Bondye beni ou. Mwen espere ou ap pase yon bon jounen avèk Bondye, nan prezans li, nan lanmou li, nan lajwa li. Tèlman li renmen ou, sonje, li renmen ou ak tout fòs li. Li te vin sot nan syèl, li te vin jwenn nou, li te mouri sou lakwa pou nou nan Jezi Kris, li te koule pwòp san pa li pou l ka retire peche nou e pou l ka enpoze jistis e prezans li e redanmsyon li nan lavi nou. Nou di yon gwo alelouya, yon beniswa Letènèl ansanm. Beniswa Letènèl, alelouya, pou tout travay Jezi te fè pou nou. Jodi a, n ap kontinye nan sèt abitid yo. M panse w ap devni pi fò toujou nan toule sèt abitid yo pandan nou fè etid sa a. Nimewo 5 la, chache konprann lòt moun an premye. Apre sa, ede lòt moun konprann ou. Ok? Ansanm avè m. Chache konprann lòt moun an premye. Apre sa, ede lòt moun konprann ou. Ok? Sa sa vle di? Li enpòtan anpil pou nou konsidere lòt moun pi enpòtan pase nou menm. Youn nan fason nou ka fè sa, se pou nou chache konprann kisa yo vle fè, kisa yo vle di, kiyès yo ye, kisa ki anndan kè yo. E li fè efò, kèkfwa li difisil pou nou konprann kiyès yon lòt moun ye. Men, se tankou Jezi te fè, tèlman li konnen kiyès nou ye, epi li renmen nou. Nou menm, kòm disip Jezi, moun ki swiv li, fòk nou swiv egzanp li. Nou bezwen chache konprann lòt moun an premye. Apre sa, nou pral ede lòt moun konprann nou. Ok? Nou gen yon vèsè ki ede nou nan lide sa ki soti nan Jak, premye vèsè 19. Li di, se pou tout moun prese louvri zòrèy yo pou yo ka tande, men pa kouri pale. Ok, vèsè a di, Jak premye 19, se pou tout moun prese louvri zòrèy yo pou yo ka tande, men pa kouri pale. Nan angle, m vle bay vèsè a nan angle pou ou, ou ka di l konsa, James 1:19, Everyone should be quick to listen, but they should be slow to speak. Repete apre m. James 1:19. James 1:19. Everyone should be quick to listen. Everyone should be quick to listen, but they should be slow to speak. But they should be slow to speak. Ankò avè m. James 1:19. James 1:19. Everyone should be quick to listen. Everyone should be quick to listen, but they should be slow to speak. But they should be slow to speak. Ok, nan kreyòl, se pou tout moun prese louvri zòrèy yo pou yo ka tande, men pa kouri pale. Kòman nou ka aplike sa nan lavi nou e nan ki verite nou ka medite? Deklarasyon m ta renmen nou fè ansanm, se m gen de pou nou. Li di, mwen tande lide e santiman lòt moun. Di sa avèk mwen. Mwen tande lide e santiman lòt moun. Di sa ankò. Mwen tande lide e santiman lòt moun. Sa fè efò. Li fè efò pou nou tande kisa ki anndan kè e tèt on lòt moun. Men nou ka fè l avèk Kris la. Dezyèm meditasyon, ak respè ak pasyans, ede lòt moun konprann ou. Ok? Lè nou vle pataje sa ki anndan nou, paske Bondye vle sa, Bondye vle nou pataje sa ki anndan, fòk nou fè l avèk respè e pasyans pou lòt moun yo. Ok? Deklare sa avèk mwen. Ak respè, ak pasyans, ede lòt moun konprann ou. Yon fwa ankò, ak respè, ak pasyans, ede lòt moun konprann ou. Ok, tout sa yo posib sèlman avèk Jezi, men nou kapab chache. Konprann lòt moun an premye, apre sa, ede lòt moun konprann ou. Nou ka fè l, annou fè l avèk Jezi. Bondye beni w.